Sa gen? Oh! Sa gen? Ah, ou dekontwole vre. Poukisa? Ah, ben la sa yo di m nan e vre. Sa vle di, vire, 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 vire. Sa gen? Konsa w ap sòti? Oh, oh, m pa ka pran lari konsa? Sa Lè moun legliz yo wè w, kòman yo pral gade m dimanch la? Oh, oh, m ap viv pou yo. Sa gen la? Sa gen w pale konsa? Non, monchè, jwèt w ap fè nan la, gad anndan w ye la w ap vire. Cheri, tenis ou te bezwen achte a, ou te achte l deja? A kisa m achte l la? Èske w te achte l? Bon, bon, kòman m fè achte l? Kenbe sa nan men w. Men. Ou pa t bezwen lòt bagay toujou? Wi. Men, al nan studio, peye tèt ou. Ok, cheri. Tande, cheri. Moute pantalon, tande, baby, pou l ka pi ba. Ya, cheri. Ok, baby. Se pa sèl ou pou pran fi. Moute l, moute l, baby, moute l. M ap monte l, cheri. Wi, gon bann nèg ki pa gon goud tou nan lari a. Wi, gon bann nèg ki pa gon goud tou k ap gad madanm mwen. Ok, cheri. Pa rete non. Ou pa t janm imajine non se mwen ki te ka fè w wè syèl la ble. M byen kontan ansanm avè w bebe. Mwen menm tou cheri. Gade motherfucker sa. E pou misye kite m nan. E alò? Ou ta Jeff? Oh, manzè ta avè m, manzè kite m vakabon, m ap dòmi deyò. Ou vakabon? Ou kite misye pou vakabon? Lè w konn ap envite m nan krèy yo. Manzè kite mwen pou vakabon. E pa mi di gate mwen. Vakabon tankou w te vle m ansanm avè w. Ki bò? Pou vakabon kite l? Epi menm malandren an. Mwen chak lè fanm nan vin lakay mwen men li bliye yon bagay lè se pa pantalon l se mayo l manzè gentan gen nenpòt 3 pantalon la men kilòt manzè kite kilòt li. Depi w wè fanm nan ap kite kilòt, soutyen, pantalon, ou pa bezwen pè. Plase l ap vin plase avè w. Ou ap annik rete konsa yon jou, l ap debake a malèt li. Oh! Gade kòman fanm Sendomeng pa nan kaka mesye. Gade sa Nicolas di m nan e vre, gade fanm nan k ap trennen malèt li vini. Chérie! Baby! Ay, Dios mío, Dios mío. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Ala ti boulèt bat bounda l papa. Ou pa ede chwal mwen peye kay w ap vin galonnen nan kay. Epi ay. Epi ay. Sant sa. Sa vle di ki rans sa menm? M ap dòmi granm maten sa pou misye ap kaka la menm. Ah monchè, ou pa bay respè non menn. Oh oh. N ap kaka! N ap kaka. N ap kaka! Derespektan misye ye menn. W ap kaka, desann sa. Nou travay pou sa wi Jeff. Wi. Nou travay pou sa. Kaka kaka w. Sa misye gen la, misye tou ap fè mal. Epi m ap fè mesye, m ap kriye men, m ap kriye men, imajine n ap redi konsa men, n ap travay konsa men. Moun nan vin gad videyo a, yon ti like li pa ka ba nou men, li pa ka sòt pou paj la men. Sa se vre. Ah, m kwè nou renmen videyo a anpil wi, pa vre? Wi men. Men sa w pral fè pou nou. Wi. Ba nou yon ti like. Wi. Lè w fin gade videyo a, ba nou yon ti kòmantè. Yon ti subscribe. Wi. Sonnen ti klòch la, tankou legliz katolik. Wi, sonnen klòch la. Sa se vre. Ah, m kwè nou renmen videyo a anpil wi, pa vre? Wi men. Men sa w pral fè pou nou. Wi. Ba nou yon ti like. Wi. Lè w fin gade videyo a, ba nou yon ti kòmantè. Yon ti subscribe. Wi. Sonnen ti klòch la, tankou legliz katolik. Wi, sonnen klòch la. Epi lè w fini, klike abòne. Epi ou wè wouj la kote ou wè k make subscribe a, swiv nou pou plis videyo. Epi ou wè, al nan Facebook, make Yvenson Thelus. Baby G nèg. Nèg nwè an. Wi. Nèg nwè an. Wi. Ou prale nan Instagram, ou wè nou pral fè bèl ti videyo pou ou chak 2 jou nan Instagram. Make Yvenson Thelus epi. Papi G nèg yon sèl non. On sèl non? YouTube tou. Papi G nèg nwè an. Fò sipòte nou, n ap travay pou ou. Si nou pa nou pa.